E y ap kontan e fyè de kire a, e y ap kontan e fyè de komite fabrik pawas la, tout pitit Lèziwa ki isi kou aletranje. M pral di poukisa talè. Ban m kontinye. Pou mwen remèsye Meriyen Exama, li menm ki voye 1000 goud. Mèsi. Marie Ena Elie ki te ban nou 1000 goud. Dicé Aubour ki ban nou 500 goud. Obéric Jean Pierre ki ban nou 10 000 goud. Jocelène Dimanche ki voye 1500 goud. Exante Louis ki bay 500 goud. Ednick Dieudonné ki bay 1000 goud. Isilta Joseph ki voye 1000 goud. Lucie Lucienne Charles Lucie li bay 500 goud, Lucienne Julien li bay 1000 goud, e Isabelle Alexis ki ban nou 500 goud, Buteau Mervil Buteau e Elias Saint Wilson ki ban nou 2500 goud, Eloud Mathieu ki ban nou 1500 goud, Talicia Vaillant ki ban nou 1000 goud, Yolande Anacelius ki ban nou 5000 goud, Ibelia Etienne ki ban nou 500 goud, Une personne 500 goud, Onata Jean 500 goud, Nautelus Destiné ki ban nou 10 000 goud, Sulfa Antoine ki ban nou 7500 goud, Marie Thérèse Perjus ki ban nou 2500 goud. Ifrazia se manm komite fabrik pawas la, kote Ifrazia? Ifrazia kote? Li nan vwala wi. Kote Ifrazia? Yon fanm vanyan wi. Ifrazia ki voye, kote Ifrazia? Li ban nou 1500 goud. Li nan komite fabrik pawas la. Estelle Vilcin ki bay 2000 goud, Madam Ena Vilcin 1000 goud, Guerline 1000 goud, Roselor Sulfan 6500 goud, Philina Octam 1000 goud, Audelaine Aubourg. Audelaine Aubourg se yon moun ki toujou ap panse a pawas la. Dènyèman li te plenyen anpil paske l te voye objè sakre pou legliz la, men l ap plenyen paske yo pa rive nan presbitè lan. Li plenyen sa anpil. Alò si yon moun ta kwaze avèk objè sa yo, e depi li vini jan Audelaine te voye l la, w a fè Audelaine jwenn li oubyen fè nou jwenn li nan presbitè lan paske Audelaine ap plenyen anpil e sa l te voye a li pa rive. Imèn Saint-Cyr ki voye 500 goud, Fritz Jean Pierre ki bay 500 goud, Madam Yvon 1000 goud, Delege Polémon Michel ki ban nou 20 000 goud, Emmanuel Michel Manno, se Manno, li ban nou 15 000 goud, Ilo Jean Léon ki ban nou 1250 goud, Nofane Victor ki ban nou 1000 goud, Micheline Boileau Antoine ki ban nou 1000 goud, Entreprise Sans Rancune de Remiza, Bòlèt, li ban nou 5000 goud, Thérèse Dolcé ki ban nou 500 goud, David Lajoie ki ban nou 2500 goud, Pradeline Dorcena ki ban nou 2500 goud, Mèsi. Tatiana Valcourt ki ban nou 5000 goud, Mackensia Zamor ki ban nou 10 000 goud, Sanette 500 goud, Madam Demos 1500 goud, Rose Brunia et Bouyana Sulfran 10 000 goud, Brianna Baptiste 10 000 goud. Bravo, felisitasyon, mèsi. Madam Iserta Point du Jour, se pitit Madam Cheriza. Li voye 25 000 goud. Madam Alcine Bell, li voye 1500 goud. Madam Roger Célestin ki bay 2500 goud. Madam Fritz Bien-Aimé ki bay 1500 goud. Nou genyen Anant Beljean ki bay 1 dola ameriken. Sa pòv genyen se sa l pote nan mache, sa yon manman genyen se sa l bay pitit li. Mèsi Anèt, se sa w genyen ou bay li ak tout kè w. Mèsi anpil. Bertona Richard ki bay 1000 goud. Belone Moïse ki bay 250 goud. Cyprime Jean Noël ki bay 500 goud. Cynthia Jean Noël ki bay 500 goud, Dieuvanyse Larocque ki bay 250 goud, Angelita Joseph ki bay 500 goud, Evelina Auxil ki bay 1000 goud, Lionel Pierre Louis ki bay 5000 goud, Madam Wilfrid Lorena ki bay 1500 goud, Grèze Pierre ki bay 500 goud, Madam Sulmith Auxil ki bay 1000 goud, Lefils Eugène ki bay 1000 goud, 6M Boutik, Madam Macary Lucien, 6M, Marc Léopold, Marc Edgar, Mia, Marc Lucien, voilà, se 6, se 6, hein, Marc Edgar, Marc Léopold, Mia, Marc Césaire, Marc Césaire, donk se 6M, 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 yo voye 1500 goud, Direktè Macary se manm komite fabrik pawas la kòm sekretè. Mèsi anpil. Madam Sainte-Anne ki ban nou 500 goud, Erilia Tima ki bay 1000 goud, Rosana Jean Noël ki bay 1000 goud, Entreprise funéraire Nativité, Direktè jeneral la se Fenton. Mesye Fenton, mèsi anpil. Li voye 15 000 goud pou fèt la. Denes Bell ki voye 5 000 goud. Anaïse Chloré Lebon, se elèv mwen nan klas preskolè, ki voye 250 goud. Kot Anaïse? Tou piti, tou piti, hein, Anaïse. Anaïse pa la, kote Chloré, hein? Tou piti, hein, elèv preskolè nan Jaden Sen Marten. Mwen fyè de nou timoun mwen yo. Frè m yo, sa se timoun Jaden Sen Marten. An nou fè yon ti kanpe, bat bravo pou yo. Yo di monpè fò n vin nan ofrann lan. Nou kanpe, nou kanpe, nou kanpe. Hey, preskolè, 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 timoun preskolè yo. Bat bravo pou yo pou mwen silvouplè. Bat bravo pou yo. Yo di fòk yo vini, hein. Fòk yo vini. Nou mèt chita timoun mwen yo. Mwen fyè de nou. Timoun preskolè m yo. Marie Emma Logis ki voye 1000 goud. Benado Morancy ki voye 1000 goud. Enith Herard ki voye 1000 goud. Madam Balnard Sinal ki voye 1000 goud. Chelana Jean Marie ki voye 1000 goud. Linda Lundi ki voye 1000 goud. Amelia Montrose ki voye 5000 goud. Jean Modelet Antoine ki voye 5000 goud. Me Prilio François ki bay 1000 goud. Anthony Sinal ki bay 500 goud, Venel Lejeune ki bay 100 000 goud, une personne 2500 goud, Madam Gérald Charles ki bay 5000 goud. An nou bat bravo a tout moun sa yo, frè m ak sè m yo, ki ede nou reyalize fèt ane a. M prèske fini. Madam Clerna Chery ki bay 500 goud, Clerna Milfort ki bay 7000 goud, Simiane Saint Clermont et Kerwin ki bay 25 000 goud, Willy Jean Pierre ki bay 1000 goud, Itelus Mertile ki bay 1000 goud, Madam Elias 10 000 goud, Woldorf Denis, se papa Edmedly, ki voye 10 000 goud. Li di, Monpè, ane pase m voye yon lajan pou presbitè a pa jwenn li. Men ane sa, mwen voye l. Depi yon moun rive nan presbitè a e pa ou jwenn, pa bay li. Bon, Woldòf, ane a, lajan rive. Ane pase, li te fè chemen kwochi, men ane sa l rive. Mesye Denis ap kontan. Wilfrid Port-Louis, li voye 5000 goud. Maxène Bellegarde ki bay 7500 goud. Guetine Alexandre, je m'excuse, bon, erè la, se commissaire du gouvernement. M gentan konprann, hein, se commissaire du gouvernement, mesye Guetine, hein, li voye eskize l pa ka vini. Pa rapò a sitiyasyon yo, anpèchman li genyen, li voye 10 000 goud. Daniela Piquant ki bay 1000 goud, Love, se de sè yo ye, Love Kina Nazaire ki bay 1000 goud, Will Point du Jour ki bay 2000 goud, Nemika Mercier ki bay 250 goud, Louis Paul Depot ki bay 2500 goud, Corail Sainte Anne 2000 goud, La mairie de Les Iwa, majistra nou, Dupalis, ki la avèk nou, li voye 7500 goud. Li te ka voye plis, men bagay yo difisil, nou konprann sa. Ane pwochèn, nou va voye plis, majistra, n ap tann plis ane pwochèn. On 150 000 goud ane pwochèn. N ap tann li. Nou p ap tann li, frè m ak sè m yo? pou nou ka achte yon sistèm son pou legliz la. Paske sa nou gen la yo, se pitit pawas la ki voye, ki mete yo nan sèvis pawas la. Men legliz la pa gen sistèm son pa li. Donk ane pwochèn, avèk 150 000 goud w ap voye a Majis, n ap achte sistèm son pou legliz la. Bon, Majis la di l pran nan zen. Majis la di l pran nan zen ak bè sa. Li pran nan zen. Bon, se sa. Epi la, nou gen anpil pitit pawas la k ap tande vwa nou tou. Yè swa, envètè nou te tonbe. Donk, se yon jeneratris Bòs Remon prete non, m pa di w Bòs Remon, li prete non jeneratris. Li prete non jeneratris. E pandan m ap pale la, pandan m di mesye Remon voye yon jeneratris prete nou, pa lontan, pitit pawas la ap tande pè a ki prete yon jeneratris. Lè nou vini nan fèt an pelerinaj, premye samdi mwad me, lè nou vini, m pral montre nou yon jeneratris tou nèf pitit pawas la pral voye. Mwen di yo pa voye lajan an ban mwen, achte jeneratris la, voye l. Gen anpil la k ap tande m, pè Alabre, pè Nobè, pè Franky, pè Vayan, y ap tande m la. Y ap tande, gen Vyolèt, gen madan Franko, y ap tande m la. Gen madam Izèta, y ap tande m. M pa ka site non tout mezanmi paske non yo anpil. M konnen y ap tande m. E pa lontan, m ap voye foto jeneratris la pou nou sou WhatsApp. Ban m WhatsApp mwen. M ap voye l pou nou. Deja, mèsi, n ap tande m. M konnen pè Alabre. Bon, pè Alabre pou kont pa l ka di monpè, m voye kòb la achte l tou nèf. Tou nèf. Nou bezwen yon Honda, Honda, sa k pi bon an, Honda, Honda. Kòman l rele? Honda. Kòman l rele? Gade yo pa ranje bouch yo, pa ale. Kòman l rele? Honda. Sa k pi siperyè lan. Donk, nou ta renmen genyen li. E m konnen pa lontan, n ap genyen li. Mèsi, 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 mesye Vesta Joseph, li voye 1500 goud. Dalène Joseph, 1000 goud. Janine Sulfran, ki voye 100 dola ameriken. Nou gen Lorna Janvier, se Lorna Janvier, li voye 50 dola ameriken. Nou genyen Georges Zamor ki voye 50 dola ameriken. Nou gen mesye Eddy Vilcin, pitit pawas la toujou, ki voye 150 dola ameriken. Nou genyen madan Franco, madan Franco, li mete tout sa l gen disponib pou pawas la. Madan Franco, an nou bat bravo pou moun sa yo. Madan Franco, hein, Violette, moun sa yo, an nou bat bravo pou yo. Tout sa yo genyen, tout sa yo genyen, yo mete l disponib pou pawas la. Finalman, li di, Monpè, ale nan gwo jaden bannann mwen genyen bò otèl la, tout bannann rèk ou jwenn, pran yo. Tout sa w jwenn, pran yo. Erez, bon, malerezman, lè m rive, m jwenn sa yo poko pare. Yo poko pare. Donk, yo poko pare. Alò, mèsi, Madan Franco, tout sa w genyen toujou disponib pou pawas la. Nou genyen sè Lancy, sè Lamèsi. Li voye 500 dola ameriken pou pawas la nan okazyon fèt la. Nou gen Watnerson Boileau ki voye 60 dola. Nou gen Eliana Libert ki voye 1000 goud. Nou gen Bòs Franck. Bòs Franck se li menm ki fè wob anfan kè yo. Anfan kè yo vini. Anfan kè yo vini. Gade yo, gade, gade. Gade jan anfan kè yo fre, gade jan yo bèl. Mesye, fon ti parèt, fon ti parèt. Apre Iwa, pawas Iwa, mwen jwenn anfan ki abiye byen konsa, pa gen lòt pawas ankò. Pa gen lòt pawas ankò. Bat bravo pou yo, bat bravo pou yo, bat bravo. Pase la, pase la, pase la. Pase la. Pase la. Se nan pawas. Fè foto, fè foto, Chotòf. Chotòf, fè foto. Ban m kanpe la tou. Eskize m. Fè foto. Fè foto Chotòf. Se sèl pawas w ap jwenn anfan kè bòdè konsa. Gade kwa a. Wè, gade. Bat bravo pou yo non, gade. Bat bravo pou yo. Se sèl pawas w ap jwenn anfan kè yo bòdè konsa. Vwala. Vwala. Felisitasyon. Èske yo pa bòdè, en? Vwala, vwala, vwala. Vwala, frè m yo pa fon ti jan, pa fè jalouzi non tande. M konnen m renmen nou anpil men fò m pale verite a. Men fò m pale verite a. Bòs Franck, Bòs Franck, li voye 2700 goud. Chapo ba. Gwo bòs tayè. Mèsi Bòs Franck. E pa pran anpil lajan nan men nou. Nou genyen vis delege a Etienne Monaque, li voye 2500 goud pou nou. Mèsi Etienne. Mèsi bokou. 2500 goud. Se sa w genyen pou le moman, men n ap tann pi gwo. lè w gen pi gwo a. Ak pasyans. Ak pasyans. N ap jwenn trip fomi. Kòman w ap voye 100 000? 100 000. Men l gentan leve men l la, li di 100 000, monpè. 100 000. Bat bravo pou li, bat bravo pou li. 100 000. 100 000. 100 000 sa n ap voye sou kont pawas la pou travay ki gen pou fèt legliz la. Bon, pou yo mare la nèt gason. Pou yo mare nèt. Pou yo mare nèt la. Bon, mèsi anpil. Alò, dekorasyon ki fèt legliz la, frè m ak sè m yo, se yon ekip pitit pawas la ki aletranje, gen ladan l ki isi tou, yo mete ansanm, ebyen, yo voye lajan pou Timo Dekò, ki se pitit pawas la, li bay kouraj li tou, li fè sakrifis pou l pran moto, pou l vini, li bay patisipasyon pa l tou, ebyen, moun sa yo, yo mete lajan ansanm pou yo peye yon kantite lajan, swa 700 dola ameriken pou dekorasyon an, transpò, dekorasyon, eksetera. Donk se pa yon lajan ki vini nan men fabrik oubyen nan men pè a. Donk dekorasyon an se li menm, Timo Dekò, ki resevwa lajan dirèkteman. N ap remèsye Violette, li menm ki fè don de mayo pou pwosesyon dofrand. Ann bat bravo pou Violette, ann bat bravo hein. Lè moun nan fè sa k bon fò n di sa, pa tann li mouri, pa tann li pa la ankò. Bat bravo pou Violette, madam Iselta, madam Franco, moun sa yo, bat bravo pou yo. Yo anpil, yo anpil, m p ap ka site non tout, yo anpil. Pou dekorasyon an men moun ki te kontribiye, Sherley Sulfran, li bay 200 dola ameriken, Miss Vania, li bay 200 dola ameriken, Dimitri Nicolas, li bay 200 dola ameriken, Franck France Larocque ki bay 120 dola ameriken, nou gen Violette, fanm vanyan, Violette Jean Pierre ki bay 150 dola ameriken, nou genyen Òl Miche Almeus ki bay 50 dola ameriken. Donk se moun sa yo ki te kontribiye pou dekorasyon an. Ann bat bravo pou yo, ann bat bravo hein. Mwen prèske fini. Un quart de mot, mwen gen un quart de mot. Degré Jean Noël li bay 500 goud, Jorèl Lamar li bay 500 goud. N ap di. Ane a, Pè Rigo di nou, fèt Sikar lan, olye de 3 oktòb, se 2 oktòb. Donk nou pral Sika. Fidèl mwen yo, nou pral Sika paske li vin lakay nou, fò n al lakay li. Ane a nou pral Sika, hein, fò n al Sika. Olye de 3, se 2 oktòb fò nou ale Sika. Genyen Alicia Josil, Veve Pierre Louis, Prenel Espérance, Rose Marie Jean, Madam Suzanne, Mesye Sulpha, Madam Yolène, Madam Locita Jean, Venette Joseph. Moun sa yo te mete ansanm, yo bay yon kabrit, yo bay zaboka, yo bay kokoye, yo bay zorangsi. Mèsi, bravo, ann bat bravo pou yo, hein, sa yo genyen se sa yo bay. Nou genyen Philistin Marie Rose ki pote melon, Grenadia, nou gen Benadette Auxil ki bay tomat, epi zoranj ki pote kawòt. Nou gen sè Marie Emma ki pote joumou pou nou. Nou gen sè Sen Jwa Dieulifè ki bay bannann. Nou gen madam Dima Forestal ki bay yon galon likid. Nou gen Milfort Fedes ki te voye 2 bannann. Nou gen sè Marguerite Auxil ki ban nou on bout gazez epi on sachè dlo. An nou bat bravo pou nou remèsye yo. Alò pami nou la nou gen yon abe ki soti byen lwen, se nan Nip. Li soti nan depatman Nip.